Kisa, Mia? Sa li vè a? Kote w jwenn avèk ti bway sa w pote ban mwen la? Ou janm pase mizè fè edikasyon w. Pa vin fè m regrèt non. Kisa ti bway sa ka fè pou ou? Bon papa, ou pa menm tann moun nan di w kiyès li ye, ou gentan ap souzestime li konsa. Mesye. Pè a. Ou ka di m ki moun ou ye? Bon. Pale m enpe de ou. E m se Salou, pè a. Alò mwen ak Mia, nou nan menm lekòl. Alò m panse nou nan menm klas, n ap etidye menm bagay. E m te vrèman kontan pou m rankontre avèk Mia. E menm jan m di w deja, li se mennaj mwen. Li te di m ou bezwen rekonèt mwen, se sa k fè jodi a m kapab la. Ou nan travay? Non, m ap viv avèk fanmi m, manman m, papa m. Ou gen metye? Bon, menm jan m di w, m ap etidye ansanm menm kote avèk Mia. Ou lekòl, ou p ap travay. Nou la n ap mache met pantalon nou sou dèyè nou. Ou wè jennonm? Kite pitit mwen trankil tande. Oh papa konsa. Ou menm ki vle vin yon pwofesyonèl nan makrame, kote ou ta renmen konn fè goumèt, valiz, sentiwon, sandal, braslè, chèn, barèt, sopla ak zanno, Kawo Pwodiksyon ap prezante w Gama École Macramé, ki se yon enstitisyon k ap travay rèd, rèd, rèd pou aprann ou fabrike bagay sa yo. Pa ezite kontakte PDG a pèsonèlman ki se Sully Gabo nan nimewo sa yo ki se 47 16 46 03, 35 76 15 27. Met bagay nan tèt nou. Si w pa konnen m, rele m Lordy de Lordy de Lordy de Lordy de Lordy de Lordy. Cheri, eskize m wi pou jan papi m te aji a. M pa t panse si l t ap aji konsa non. M pa t panse si l t ap pale mal avè w konsa. M pa t panse sa tou non. Men w konnen, lavi a e konsa l ye. E pou moun ou renmen, fò ou fè sakrifis pou li. M pa gen pwoblèm, jodi a papa w reyaji konsa. M swete ou menm, ou toujou rete pozitif. Men vre, sa pa deranje w? Apa ke lòm sa deranje m. Men sa pa rete twò lwen, paske sa pase pou yon moun ke m renmen. Ou konprann mwen, mesye, ou konprann mwen wi. Pa fè sa, cheri. M pa t ap lage. Se sa fè m renmen w. Oh, sista. Salo, se Roody, Roody se Salo. Mennaj mwen. E frè m nan? Frè, ou sa gen la? Ah, nou la. Ba, ok? Wi, wi. Ou chache ti bra la. Ah, nou sot chache ti bra la. Ebyen, menm jan, mennaj ou Salo. Depi jodi a, m ka rele frè m. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Ok, m ale, wi. N ap ale? Wi. Dakò. Alo? Alo, bebe, ça va? Kiyès ki bebe w la? Ou pa konprann kreyòl? Mwen pa di w pa rele m. Mwen di w, mwen di w sa deja, mwen gen mennaj. Ou pa konprann kreyòl? Si w gen yon moun ki pou mennaj ou, se mwen l ap ye, l p ap lòt ke mwen. Ou konprann sa m di w la? Ou pa wè m p ap ranse, sa k di sa? Bon m di w m gen mennaj si gen. Kote w jwenn pawòl sa w di la? Sa sot rele w la? An? Ti patnè anwo a wi. L ap pèdi tan. Kòman l ap pèdi tan? Lè a rele w, l ap pale de bagay mennaj ankò l ap pèdi tan. Wi, l ap ranse. Kòman ranse a? Lè w di ranse sa w vle di? Bon m gen mennaj deja, l ap, avrèdi l ap kout, l ap drage. Ou pa t di m sa oparavan. Depi telefòn ou sone, nimewo pataje, nimewo pataje, telefòn ou sone, a. E koute, ban m di w. Jan ke m motive menn, m vin lakay ou, gade kòmsi jan m sot pran imilyasyon devan paran w menn. So, m bay papa w lamen l pa pran. Se an prezans ou sa fèt. Li pa mennaj mwen non cheri, mwen di w sa deja, l ap drage m, l ap pale avè m. Ou tande sa l di la, si gen, telefòn nan zòrèy ou genlè pa tande. Si gen yon moun ki pou mennaj ou, se li menm li ye. L ap ranse. E ranse w di sa? Ebyen w konnen, ban m di w, ban m di w. Ou wè menn, lanmou pa mande fò ou twò egzije l. Ou wè sa k vle w, ou vle l. M panse nan jan m sot lakay ou a, se yon bagay ke w te vle fè. Wi. M panse si e misye k pou mennaj ou, ke w fè l mennaj ou, tande. N ap ale. Mwen pa di w sa, li pa mennaj mwen cheri. Ou vle tande sa m ap di w lan? Sa n te gen antre nou an, sa ret la. Oh konsa cheri, ah cheri pa fè sa. Non, ou mèt lage. Li pa mennaj mwen non. Tout sa se fredi a, l ap jwenn avè m. Yon pakèt jennonm k ap mache, Met pantalon sou dèyè. Yo pa menm gen travay menm. Yo pa travay. Oh! Kounye a la se pitit. Pè a? Wi, di. Fòk ou pale fò konsa. E vre, Mia t fè m fache wi. On jennonm li mennen ban mwen la. Jennonm nan li pap travay, pantalon l sou dèyè li. Kounye a la, o men mennaj li. Men mennaj, pou mizè m pase, m fè pou m fè edikasyon nou, m pote sak, m vann dlo, hein, m vann dlo, m pouse bourèt, e sa pou Mia. Pran sa nan men Mia. Alò e pou sa w pran jennonm nan li pa konsa? Jennonm sa m wè a la, Ti malere sa pa gen anyen ki pa gen anyen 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 nan menn nan pap fè anyen an janm wè ti figil tou kraze tou blaze a ah m pap pran sa nan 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 men Mia banm banm antre mal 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 repozem. Tèt chaje. Miw. Mia! Mia wi! Sa w genyen? Oh, jan m te kite nou la, n ap fè ti womans nou la epi kounya w fache. Pa di, pa di m e kounya la w gentan nan kòd ansanm avè l. Mennaj mwen an te vin la. Mwen pa mal aji avè l, li fè l kite m. Li kite m, li fè sa, li di m bon li pa konte nan fanmi mwen. Papa m pa respekte m. Se pa vye pawòl non manman m pa di. Li blaze ti gason an wi. Se talè a la m fèk sot jwenn pè a ap pale la. Mwen di l sa, mwen di l konsa, alò pou sa l pran timoun nan, li pa sa. Ou pa gen wonm anndan an? Enben, ban m di w, ou lage nan, ou trase atè. M pa santi m alèz, m pa santi m byen. Se ka yon banm konn wè byen bay sa. Mia, Mia pral byen fè yon gason. Men cheri, lavi e konsa. Pran tèt ou. Mia, ok, m ap vini, m pral achte yon bon pou mwen, tèt mwen ap fè mal. Chaje. Wè sa fredi fè m? Li fè mennaj mwen kite m. E m te di l kite m anrepo. Bon sa Salou fè la, l ap fè m makak. Foli jalouzi l genyen wi. M pa ta rele l non, m ap eseye rele l pou mwen. M ap pale avè l si l vle konprann li pa konprann non. Alo? Alo? Bebe. Byen la. Cheri, m mande w padon, silteplè, padone m. Bondye m ye, poukisa tout bagay sa yo? Ah cheri m, ok, mwen pwomèt ou sa p ap repete ankò. Kisa? Sa k te repete? Ok, m p ap bay moun nimewo telefòn mwen ankò. Oh, ou kontan fè l. M pa konn ki valè w bay. Oh, pa di sa. E Bondye k fè sa, hein. Wè, wè patnè sa m gen k nan syèl la, on bon kolòn. Sa vle di misye m pa ka kite l atè vre. Ay m sot lakay ou m pran imilyasyon, m al pran imilyasyon sou telefòn ou ankò. Antouka, mwen m vrèman okipe la menn, wa, si w gon bagay ki pi enterese wa, wa, wa cheri, pa fè sa non, poukisa? M pa gen tan pou bagay, m pa gen tan pou bagay sa yo. Ah cheri, poukisa w fè m sa? Ou konnen m renmen w. Mwen pral rakwoche. Ah. Bonswa. Bonswa. Pase Mia. Anfòm? Ou pa wè m mwen anfòm. Oh, sa w gen la? Bon, sa k pase w la? A pa talè a m rele w, ou fèmen telefòn sou mwen. Poukisa? Mwen pa di w pa rele m, mwen gen mennaj. Waw. Kisa w te bezwen? Talè Mia, te esplike w, ou genlè pa janm konprann lè yon moun di w li renmen w. M renmen w anpil wi. M pa konprann. Bon, sa w fè m pase mizè konsa? W ap vin ranse nan tèt mwen la, ou tou fè mennaj mwen kite m deja. Poukisa? Sa w gen, sa w gen la? Lè w te rele m nan, m te ansanm a mennaj mwen wi. Men m pa t konnen, men m pa t konnen. Lè fini fò, fò, fò w kontwole lanmou m gen pou ou an. Mwen pa di w mwen gen mennaj, w ap vin ranse nan tèt mwen. W a sonje sa m di w Mia? M renmen w. Ok tande? Oh! Kèt mesye, sa k ap pase konsa la? Apa manzè ap fè stil toujou? Monchè fò m al kot ti ougan wi papa, pou m di l anyen poko ka mache. Jiskaprezan la menm pa la manzè, li pa vle kanpe. Monchè m pral tcheke wout lan paske fò m kase manzè kanmenm avan m ale. Ou menm ki vle vin yon pwofesyonèl nan makrame, kote ou ta renmen konn fè goumèt, valiz, sentiwon, sandal, braslè, chèn, barèt, soupla ak zanno, Kawo Pwodiksyon ap prezante w Gama École Macramé, ki se yon enstitisyon k ap travay rèd, rèd, rèd pou aprann ou fabrike bagay sa yo. Pa ezite kontakte PDG a pèsonèlman ki se Sully Gabo nan nimewo sa yo ki se 47 16 46 03, 35 76 15 27. Met bagay nan tèt nou. Si w pa konnen m, rele m Lòdi de Lòdi de Lòdi de Lòdi de Lòdi de Lòdi.